kaseral ayisyen, sètadi moun ki nan prizon yo, kòman sitiyasyon yo ye, kòman y ap viv nan prizon ann Ayiti. Mèt Didier Jean Baptiste, ou se yon avoka, conseiller de l'ordre, Haiti's Learning Channel di w byenveni nan emisyon sa a. Pale nou de ou, kiyès ou ye, kisa w fè egzakteman? Pale nou de ou, prezante nou. Mèsi Mèt Orès pou envitasyon sa a. Jan w sot di l la, mwen se yon avoka. Mwen se yon pwofesè tou. Mwen gen yon long eksperyans nan travay, nan kesyon travay nan prizon ann Ayiti. Answit, mwen travay egalman nan jiridiksyon Kwadèboukè, Pòtoprens. Fòk mwen di w tou, se avèk tristès ke nou pral prezante sistèm kaseral ayisyen an. Premye bagay nou te ka di sistèm sa a se yon lanfè ke li ye pou detni yo, pou prizonye yo. Se yon sistèm tou ki mache a de vitès. L ale vit pou moun ki gen akwentans politik, pou moun ki gen akwentans ekonomik, e li gen yon lantè demezire pou moun ki pa gen non yo. Jeneralman, moun sa yo, lè nan prizon, yo bliye yo. Paske la, m te vle pale de, lè n soti sou sistèm a de vitès la, de garanti pwosediral. Ki delè lalwa bay otorite jidisyè yo pou yo enstwi yon dosye, pou yo ka trennen yon moun devan yon tribinal pou l al jije. Mèt Dilè Jean Baptiste, avan w pale de lanfè moun sa ap viv la nan prizon an, ki se sijè sa a veritableman ke nou vle abòde, an menm tan nou ta vle ke w presize pou nou, anpil dèfwa, se pa vrèman paske moun nan gen non ki fè ke afè l pase pi vit. Sètèn fwa, moun nan konn pa gen posiblite pou l peye sèvis yon avoka. Donk la, la, donk nou p ap di se tèl otorite, tèl komisè, tèl jij ki responsab. Sa w panse de sitiyasyon sa a tou, moun ki pa gen mwayen pou yo peye yon avoka, paske se avoka ki se, ki konnen nan dans le domaine, ki konn sa pou l fè pou l pèmèt ke dosye a li mache. Trè byen. Ke moun nan gen mwayen, ke l pa gen mwayen, dosye l dwe ale vit. Poukisa? Se sa nou sot pale de garanti pwosediral. Gon delè ke lalwa bay pou otorite jidisyè yo mete yon dosye an eta de resevwa jijman. Donk, e m prale pli lwen avè w wi, Mèt Orès. Si w al gade atik 448 Kòd denstriksyon kriminèl, li di pou dwayen an, jij denstriksyon, yo pase nan prizon yo, si yo wè yon dosye p ap mache, pou yo fè l al devan jij pou enstriksyon an kapab fèt wi. E m prale pli lwen ankò avè w. Atik 198 Kòd denstriksyon kriminèl la di, si komisè gouvèneman gade, li wè gen reta nan ak denstriksyon yo, li dwe fè yon rapò kont jij denstriksyon sa a pa devan le ministè de la jistis wi. Sa vle di ke lejislatè a konsyan de sa yo rele libète moun. Moun pa jwe ak libète moun. Konsyan de sa. Paske fòk moun nan kapab gen aksè a yon jij. Se sèl yon jij ki kapab di si moun nan koupab, si l pa koupab. Donk, an vèti du principe de la présomption d'innocence, ou pa ka kenbe yon moun nan prizon odela de delè lalwa fikse w, non. E fòk ou degaje w pou w fè dosye a avanse. Pa kesyon ke moun nan gen avoka, ke moun nan pa gen avoka, lalwa di men sa k pou fè. Donk, se inaksyon. Enkonpetans, neglijans pèsonèl jidisyè yo ki fè ke nou rive nan sa yo rele detansyon abitrè, jeneralman an Ayiti yo pale de detansyon prevantiv pwolonje.